Oops! Oops! Hello! N ap di tout moun byenveni sou kanal YouTube mwen an ou sou paj Facebook mwen an ki se Marabou Maylie. Videyo jodi a ekstrèmman enpòtan. Hey! Ou menm ki gen plan pou vwayaje, oubyen w se yon nouvo arivan nan yon lòt peyi, ou dwe gad videyo sa. M pataje avè nou 5 gran pwen kòman pou n etabli nou rapidman nan yon peyi etranje. Premye pwen an ki se endepandan. Oops, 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 oops. Ok. Depi lè ke w ta ti malèt la, ou ta pral pran avyon al Ayiti, ou dwe mete nan may ou, grave sa nan lespri w. En la cabeza, papi. Ke ou se yon moun ki endepandan. Kit se fi, kit se gason. Right? M pa bezwen konnen si se ka yon matant, yon ka tonton, yon kay ex vwazen w an Ayiti ke w pral desann, toujou mete nan tèt ou, ou se yon moun ki endepandan. Ou desann ka moun nan, ou pa la pou lontan. Osito ke bagay yo kòmanse ap pran lòt nivo pou ou, ou jwenn travay, tou sa, w ap fly! Ou pral fè pwòp eksperyans pa w, pwòp chemen pa w. Dezyèm pwen an ki se bouje! M ka konprann ou desann ka tonton, ka matant ou, ok, nenpòt kote ke ou desann la. Men, pa met nan tèt ou moun yo pral fè tout bagay pou ou. Dèfwa n ap pase anpil tan, de 3 zèdtan sou Facebook nou p ap regle anyen. Tandike nou te ka al gad yon videyo sou YouTube k ap itil nou, oubyen sou Google. Ok ou pral nan imigrasyon y al avè w premye fwa dezyèm fwa twazyèm fwa menm lè yo ta ofri w yo ta di y ap pran travay an reta epi w ta gen nen nan figi w pou di non m konn adrès la m ap mete l sou gps m prale mwen menm sa rive m m konn desann ka tonton m tou ka kouzen m. Men m demele gèt mwen. Si m konnen imigrasyon ban m randevou nevè, dizè, gade depi a setè m nan lari. Hello! M ap chèche met gps mwen, met fanm sou mwen. Èske, èske m pa gen bouch? Ou mande tou. Kounye a m fin fò nan gps, se lontan. Ou mande, ou konn pale ou pa djab, abiye w byen bòzò, menm lè nan peyi etranje moun pa kanpe pale a moun, men lè w bòzò, ou abòdab bagay, ou pale a moun, moun nan ap konprann, moun nan pa bèt, moun nan ap ede w. Twazyèm pwen an ki se responsab. Gen anpil moun ki tonbe ladann. Ya. M pral di nou yon bagay. Matant ke w te konnen an Ayiti a, kouzen, kouzin ke w te konnen an Ayiti a, gen yon chanjman ki fèt. Chanjman fèt, dèfwa menm moun nan pa rann kont de sa. Men dèfwa gen anpil tou ki rann kont. Pa panse ke kouzen, matant ki vin wè w an Ayiti a, ki toujou mete ke li pa chanje a, ke vrèman vre pa gon chanjman ki fèt a lenteryè de li. M pral di w yon bagay, gen anpil moun ou wè k al Ayiti, ou di wi gade matant mwen pa chanje, se toujou menm moun nan, hey, ou tonbe, ou gon fay. Li just mete l nan menm nivo ansanm avè w lè l Ayiti, paske l konnen moun Ayiti nou menm nou pap pran l nan men l. Lefèt ke moun nan konnen w responsab, ou toujou ap, ou toujou ap fè rezèv menm lè w lakay li, ok, gen de bagay ki ta pase anndan kay li, li pap janm mete nan tèt ou se ou menm, paske l konnen w se yon moun ki responsab. Ok? Menm si w te alèz avèk kouzen Ayiti, ou te nan makrèl ansanm avè l, aletranje bagay yo diferan. Kouzen an gen laptop li pa touche l san l pa pran pèmisyon. Gwo bagay nan frijidè a, yo di w pa touche l, yo pa ba w dwa sou li. Pa di anyen afè matant mwen afè tonton m non. Ou ka wè 12 grenn rezen. Tou lè 12 gentan konte yo gen bagay yo pral fè. Peyi etranje pa menm jan Ayiti, lè vant nou plen sa n fè nou nou jete l oubyen nou fè kado l non. Non. Ou dwe vrèman responsab. Katriyèm pwen an ki se rezotaj. Pou ou menm k ap swiv mwen lontan, mo sa a, ou toujou tande m ap pale de li. Rezotaj la jwe yon gwo wòl nan lavi nou chak, chak jou. Mwen ka konprann ou desann ka matant ou, tonton ou, kouzen ou, kouzin ou, ki gen 20, trantèn dane nan yon peyi. Men ou ka toujou rete konekte avèk lòt moun. Ou ka toujou ap mande enfòmasyon. Se pa tout bagay. Ou ka wè tonton gen 30 an, 20 an, 10 an nan yon peyi. Li pa konn anyen vrèman k ap pase nan peyi a wi. Ou dwe toujou, kòman yo di ekspresyon an anglè, keep in touch. Menm a moun an Ayiti yo. Ok? A ex kamarad ou. Mph. Paske dèfwa nou pa konn kote delivrans nou ap soti. Jan ke m toujou di l. Ou pati, lè yo te ba w tikè a, Ou gen dwa pa di tonton sa matant ou, oubyen yon zanmi w. Osito ke w rive aletranje, make sure, menm pa Facebook, Messenger, Oh tonton m pa t gentan di w sa non, m te jwenn bagay la wi, e lòt bò a m ye. Ok? Menm lè l ta kòmanse repwoche w, l ap kontan de jès la. Epi l ap di w, ou konnen pitit mwen Amira a, ki gen dizan lòt bò a, oh misye, kounye a la, l ap ba w kontak la rapid, li wè nan menm peyi a w ye. Misye se nan tèl djòb li ye wi, tcheke kouzen w. Ok? On ex classmate w an Ayiti, oh m gon frè, ou di m Orlando ye, ebyen l tou prè w. Men tèl se men tèl se la. Kontak, rezo k ap fèt, ok? Paske dèfwa, lè w panse se moun kote ke w desann nan k pral fè pou ou, eben se mennen ti rezo, pede sòti, konvèse a moun, ok, pale a moun, epi ou wè se yon moun moun ki pral ede w. Senkyèm pwen an pou n fini ki se aksyon, pa bliye premye pwen an ki se endepandan, dezyèm nan ki se bouje, twazyèm nan respè, katriyèm pwen an ki se rezotaj, senkyèm nan alò ki se aksyon. Ok Mwen ka konprann ke kay tonton w la se myèl k ap koule, kote w desann la se myèl k ap koule, men moman rive zanmi m pou w move on. Moman rive pou w al fè pwòp esperyans pa w. Ok W ap travay, ou gen 6 mwa nan yon peyi, ou gen 7 mwa nan yon peyi, ok, epi pou di, oh, m pè kite lòt bò a, paske m pè pou yo pa revoke m nan travay mwen, oh, m vle achte yon ti kabrit an Ayiti, m poko ka achte l, m vle achte yon kay an Ayiti, m poko ka achte l, m vle sanble kòb m al marye an Ayiti, m poko ka achte l, woy. Ou manm tèt fè mal. Se pandan w jèn pou fè esperyans. Pa di ke kouzen m, matant mwen, tonton m gen 10, 20 tan nan yon peyi, tout fouti. Mwen menm m ap fouti tou, non. Pa di ke men entèl genyen nan yon peyi, menm la l pa ka rive, menm sa l pa ka fè, menm travay li pa ka chache pou tèt li, li pa janm travay, ou menm tou. Non. Pa mete w nan menm panye avèk yon lòt. Nou tout nou dwe fè pwòp esperyans nou a lavi. Si ke w mete tout konsèy sa yo an pratik, sa ke m di w la, w ap wè kòman w ap etabli w rapidman nan yon peyi etranje. Si w renmen videyo a, pa ezite ban m yon like, share videyo a, share videyo a, e al like kanal mwen an sou YouTube ki se Marabou Maylie. Bizou, a la pwochèn, bye bye.